Èske m ka grandi san antouraj? Wi, m ka grandi san antouraj. Ban m di w, pa bliye antouraj ou ka lage w nan tout. Antouraj ou ka trayi w. Gon seri de chwa ke w fè, gon seri de chimen ke w chwazi. Menm lonbraj ou ap trayi w. Ou te bliye sa? Ebyen ban m di w. Si w ap chache satisfè tout moun ki nan antouraj ou, ou p ap janm atenn objektif ke w bezwen atenn la. Si w ap chwazi fè tout moun kontan, ou p ap janm ka viv nan nòmalite ke w ta dwe viv la. Paske, di moman ke w fè yon bagay, mwen menm mwen parèt espesyalman mwen di w ke m pa renmen sa. Lòt la parèt li di w ke l renmen l. Sa w konprann? Pou m byen di w, chèche konprann tèt ou, chèche satisfè tèt ou avan w satisfè lèzòm. Toujou met sa nan tèt ou. Lè w ap fè yon bagay, depi w kwè nan sa w fè a, depi tèt ou di sa w fè a nòmal, si lèzòm vle, y a resevwa l. Si yo pa vle, ke w konnen l bon pou ou. Mantalite w pa mantalite lèzòm. Dèfwa moun k ap kritike w la, li pi mal pase w. Dèfwa moun k ap kritike w pou sa w fè a, ki di ke l pa bon an, se kopye yo kopye pou y al fè l yo menm. Ou te konprann sa? Si w te konprann sa, ban m sa nan yon kòmantè. Kisa w te ka konprann lè moun nan renmen w se joure l joure w? Ou pral di m se manti? Ann pran egzanp de yon fi. Yon fi ke w renmen. Si w se yon gason, gen yon gason ke w renmen. Ou pa konn wè gason konn wè fi ap pase epi l wè fi a l kòmanse zèse? Pandansetan se moun sa k pral moun pa l lan. Nou menm gason ayisyen nou konprann sa trè byen. Lè nou wè yon fi ke n renmen, fi a gade nou nan tèt, a tèt li twò gwo. Tèt ou cho. Nen misye twò gwo. Tèt ou cho. Se pa vre? Epi lè w gade wè moun sa demen, lè l wè w kòmanse ap fè stil ou pa sou li, wè se moun sa k ap vin sou ou, sa w te konprann? Ou konn sa k fè m pran ti egzanp sa yo avè w? Se jis pou m di w, chèche konprann tèt ou avan w konprann lèzòm. Si w ka konprann lèzòm, w a konprann li. Si toutfwa w pa ka konprann lèzòm, konprann tèt ou, ou fini. Ou kapte sa? N ap wè nan yon lòt videyo.